Lè w parèt lanse demach sa yo, ou fè w pa bezwen konn sa w pral di. Depi liv lan kòmanse, w pati avè l. Ok. Sa k pase? W ap debouche kado a, cheri? Oh, oh, mwen pou debouche l. Sa gen la? Men, mwen di, kòman mwen pou debouche l la? Oh. Vin fè mwen. Ale non. Hop. Hop, se pa gato yo? Gato? Wi, w ap se w ap debouche kado yo? Kòman mwen pou debouche yo? Sa k fè sa? Si w panse e biyè vèt ki te ladan yo, ou t ap di m debouche yo? Ah, e biyè vèt ki pou ladan yo pou debouche yo? M pa di sa, men èske te lajan? Jan gason konn lajan. Ou t ap di m debouche yo? Fi pa konn lajan tou? Fi konn lajan, men gason menm pi konn lajan. Pa mande Dye lè w gen de twa kat fi. Lajan pa ret atè menm. E fi a li menm, sa fi a fè a lajan li menm? Enben, lajan fi a depanse, sa l nan studio. Abiye, shop. Epi, sa tou. Ou pa konnen gason li menm li bezwen lajan. Ou pa konn poukisa? Wi, pou l fè chacha. Pou l fè chacha, non. Pou l ba fi, paske fi a gen lajan. Si gason an pa gen lajan, èske fi a ap rete ansanm avè l? L ap rete. Selon jan l ye a, l ap rete. Depi l renmen, depi moun nan renmen moun nan. Fi de nos jours, wi. Ah, fi de nos jours kisa? Gason de. Sitou fi ayisyèn wi. Ah men sa fè nou di konsa wi e fanm chilyèn nou bezwen an pou n pa depanse a. Sa k fanm chilyèn nan? E ou konnen. Pa vin fè zen devan mwen devan bagay. Pa vin fè tripotay. M pa vin fè tripotay. Nou renmen fanm ayisyèn nou pa vle depanse. E n konnen yo pran plis depans. Ah, sa vle di, si w renmen yon fi, ou pa ka depanse pou li? M pa di sa, men e pa tout gason k konsa. Gason pito al nan mache l achte kilòt pou ou. Ou fè chay la ap touye m. M fè chay la ap touye w. M pale pawòl serye. Pawòl serye? E manti w ap bay? Kòman sa? Wi, paske depi w wè gason an renmen fi an, L ap depanse pou li. Cheri ban m di w met sa nan tèt ou, depi w wè yon gason pa depanse pou yon fi sèke se paske l pa renmen l, sèke l pa gen yon avni ansanm avè l, sèke l pa pa lwen ansanm avèk moun sa. Men m te tande gason sa yo mouri nan 12 janvye, m pa konn si gen ankò. Bon, w ap vin fè tripotay. Ey! Gad valè kado. Tonton Nwèl te pase? Tonton Nwèl? Gen bagay sa toujou? Oh non, paske m konnen nan peryòd Tonton Nwèl li ye. Adye! Pase gen bagay Tonton Nwèl. Tonton Nwèl razè, li pa t ap bay tout kado sa yo. Ou pa si sa? M tande sa, m wè sa tou wi. Paske mwen m pa janm jwenn anyen la nan men l. M pa ka konn si e Tonton Nwèl ki pase a, si se madan Nwèl. Bon wap pale wap teke pye m, wap yo boule. Hein? Wap teke pye w la. Ok. Kado sa yo, se kado siksè yo ye. Poukisa yon moun sipoze travay? Kesyon w poze m? Kareman. Ebyen, ou travay san travay ou pa ka fonksyone, wap fò w gen kòb. Paske pa gen anyen ou ka fè e ou pa antre kòb. M pa di sèlman travay, bon malgre menm si w ap travay petèt ou gen biznis ou dèyè biwo w se travay w ap travay. Paske travay nou konsidere l menm jan avèk lajan. Ou pa ka viv san travay paske se travay k ap fè w antre kòb. Lè m di travay la, pa travay a moun sèlman non. Sa vle di travay a tèt ou, kreye yon seri de bagay pou w antre kòb, paske chak jou w ap depanse. Se poutèt sa moun bezwen travay. Ok, se trè byen. Èske gen tip de travay? Èske gen tip de travay oubyen? Wi, sa vle di èske, lè m di w èske gen tip de travay la, èske tout travay se travay yo ye? Bon, se sa m ta di, m pa wè l anyen, kit w ap travay ak tèt ou, w ap travay a moun, w ap travay a moun ki pi mal pase w, tout se travay yo ye. Ok. Tout travay se travay. Sèlman li gen yon ti diferans tou piti. Paske sa k fè m ka di w li gen yon ti diferans tou piti a, paske si w ap travay a moun, pran egzanp moun ki nan MPSA yo, gen de jou ou pa santi w te ka ale. Men si a tèt ou w ap travay, jodi a la, ou ka deside ou di, a m pa pral travay non. Paske se a tèt mwen m ap travay. Men kanmenm w ap gen yon ti dout, w ap di konsa, a jodi a la m ap antre yon 500 mil pèso wi. Ou wè m ret lakay mwen. Kanmenm w ap panse a sa kanmenm. Men li diferan lè w ap travay a moun avèk lè w ap travay a tèt ou, men tout se travay. Menm lè w ret nan kay la, mwen menm m konn al travay, m al travay lendi o vandredi, Lè m ret nan kay la pou samdi a dimanch, m menm santi m travay ke jou enple sa. Sa vle di, menm si w ap travay ak tèt ou, se travay li ye tou. Ebyen, jounen jodi a, gen anpil moun ki inyore travay. Sa vle di, gen de seri de moun, ou gen dwa wè moun nan l ap travay, men li pa renmen travay la. Men, pa renmen travay la, se kisa? Moun nan gen dwa gen yon mit lan tèt li pou l di, kèt, m se mesye entèl oubyen m se madam entèl, epi gad travay raz m ap fè, a, travay sa, li pa sanble m. Èske yon moun ta sipoze panse konsa? Non, ou pa sipoze panse konsa. Paske yo toujou di il n'y a pas de sot métier. Depi se yon bagay w ap antre kòb, kèlkeswa sa l te ye a, depi w ap antre kòb ladan l, ou pa sipoze inyore de sa. Èske w panse Ayisyen panse jan w panse a, laplipa ladan yo? Wi, wi, laplipa ladan yo pa panse menm jan. Paske m konn tande anpil ki di, a mwen menm m pa asepte pou moun ap fè m desepsyon, m ap travay avè w, m pa timoun ou. Dèfwa tou pou rive nan lavi fò w asepte pran desepsyon. Se trè byen. Nou wè ke jounen jodi an, gen anpil moun, jan m te di an, ki ap fè yon travay pou li menm, li santi ke travay la, li pa jwenn siksè ladan. E tandike gen anpil moun ki ap swiv li, ki wè ke sa l ap fè a, li enpòtan. E pi devan, gen anpil moun ki pral apresye de sa l t ap fè a. Ok? Ebyen, pa egzanp, mwen menm, m ap travay. Men pandan m ap travay, m santi moun pa wè sa m ap fè a. Kòmsi m santi se pou lèzengra m ap fè sa m ap fè a. Men, ou konn sa k fè m pral santi m gen fòs? Se lè ke nan fen dane sa, epi pou moun ap banm kado pasi pala. Non, pou fen desanm nan oubyen pou desanm nan kon di moun yo, kèlkeswa yon sirèt ou resevwa nan men yon moun, s on jès damou l ye, s on jès rekonesan li ye, s on jès m ta di la, kòmsi, anfen m pa wè kòman m ta esplike sa. Paske fò w toujou gade sa, e pa paske pou moun nan pa pou ba w yon bilding, oubyen moun nan ba w yon seri de bagay ki kòmsi m ta di yon lò, yon dyaman pou ta konsidere l. Paske se, m ta pran egzanp kote w ap travay la, depi w wè yo ta ba w bon valè kado la, m pa ka konnen tou, m pa konn si yo ka achte yo, men si e ba ou yo ba ou yo. Alò e. Men m ap dekachte pou m manje. Degaje w. Kèlkeswa sa yo ba ou, se son kado l ye kanmenm. Mwen menm mwen vrèman etone, menm lè ke y ap fè moun kado, men mwen resevwa anpil kado. Ebyen, paske kote w ap travay la oubyen ak moun w ap travay la, ou bay bon sèvis, yo apresye w, malgre w p ap jwenn tout renmen w. Men, se paske jès sa yo vle di ke se pa paske mwen menm m gen dwa di m pa jwenn. M pa jwenn. Men ou menm, si w jwenn, se ke e jan w ap travay la, kote w ap travay la, tout moun yo apresye w, oubyen apresye sa w fè. Se sa m panse. An palan de sa, di m non ki sa, èske e tonton Nwèl ki pase lakay la, oubyen tou, èske se kado w jwenn nan men moun konsa, fè m konnen. Non, e pa tonton Nwèl non, paske tonton Nwèl twò pòv pou l ban m tout kado sa yo. Tonton Nwèl vin, tande, lontan tonton Nwèl te renmen bay. Kounya, m pa konnen si se wè l wè bagay yo twò di, m pa konnen, tonton Nwèl pa bay anyen ankò. Non men sa m panse. Jis li voye moun. M pa fin renmen asòti a. Paske se de peyi, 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 peyi k ap fete la. Paske tonton Nwèl li menm, li gen tout pitit sa yo pou l pase bay. Si w wè l gendwa poko rive sou ou oubyen sa l ba w la twò piti, pa bagay. Paske depi sou epòk manman m tande tonton Nwèl ap bay. Alò, m pa inyore l. Tankou se menm jan moun nan ap di konsa, a, depi dat m ap priye Bondye, m bezwen yon machin, m ap priye Bondye pou Bondye fè m jwenn yon machin, epi pa janm fè m jwenn li bagay. Epoutan non, li gen anpil moun l ap sèvi, ou konn tande gon ti mizik ki di konsa, ka pa m nan pa ka ranvwaye pou demen paske se yon emèjènsi l ye. Sa vle di, Bondye gen dwa wè gen dwa gon moun ki nan pi nesesite machin avè w, se apèn nan pitit li malad oubyen madanm li pral akouche kote l pral akouche a byen lwen, li oblije panse l fè yon pòt ouvri pou li pou moun nan gen machin nan. Ou menm pandansetan ou poko gen l lan, fò w ta pran pasyans pou genyen l, paske pa sèl ou menm li genyen l ap sèvi, se de menm pou tonton Nwèl, paske si w wè l poko pase kote w oubyen tou li pa pase ba w anpil bagay, bon gade bèl pye sapen w, Gade bèl pye sapen w, tout se bagay tèt ton Nwèl, ti ton Nwèl ki ladan l la. Ou pa ka di anyen, menm si achte w achte a lajan. Men m te wè pou mwa me, jen, jiyè yo, m pa t wè l la. M pa t wè l. A vle di kanmenm, menm si a lajan w achte l, tonton Nwèl pote fwi. Konn sa k pase? M ase gran pou m pran nan pawòl sa yo. Paske depi m piti m tande tonton Nwèl, m pa janm wè tonton Nwèl. Men w ap poze tèt ou kesyon, sa k tonton Nwèl la? De menm pou Jezikri, pou Bondye, nou janm wè l n ap priye, Jewova, ou menm ou toujou gon Jewova ap priye, dòt ap priye sesi ap priye sela, ou janm wè l, menm moun k ap priye sen yo tou, yo nèk parèt devan yon bout mi yo priye l, men yo pa gen moun ki wè anyen vre. Enben, yo rele sa inyoransite. Bon, m pa fin di sa, poukisa ou menm dèfwa lèswa ou met ajenou devan kabann ou ou priye, ou pa wè sa w ap priye a? Se de menm pou tonton Nwèl pa inyore yon moun ki kwè nan tonton Nwèl. Mwen m vrèman kwè nan tonton Nwèl paske lè fèt m santi m byen. M santi m byen. Wi, m santi m byen, m kontan. Ok. Antouka e pa tonton Nwèl m te wè k lonje men l ban mwen, se moun m wè ki te lonje men l, m pa konn si se tonton Nwèl ki pase pa yo vizibleman. Sa ka rive, debouche kado, debouche kado, m bezwen wè sa k nan kado yo, m bezwen manje, m bezwen bwè paske m wè diven, m wè chanpay. Sa gen yon cho konsa. Oh, men non fòk m cho. Wè. Nou pale twòp kounya, pa vre? Kado debouche kado. M te kòmanse ouvri wi mwen. Ou mèt ouvri, ou mèt debouche. Men m ap manje. Bonbon. Ay bonbon. Bonbon toujou. Oh oh! Bonbon. Oh oh! Sirèt. Oh oh, timoun vin pran sirèt. Chokola. Oh oh! Sa pou 7 fevriye. Bonbon gato. Oh, m pa moun Jeremi non. Gwosè bonbon sa. Super bonbon. Wi. Mwen bliko. Sa bonbon pa m nan. Akwo, lay. Ah! Wè ki jan lay yo fèt? Seri diven. Ah! Mwen pou bwat diven m wè la m pa konn kilè w ap pran yo. Genlè w pa wè, e voye voye m touye tèt mwen, m pa tounen ankò. Ou mèt touye tèt ou. Diven. Lè m di w Tonton Nwèl ki ba w bagay la, wè, tout bagay yo gen Tonton Nwèl sou yo. Mafya! Menm jan avè w. Oh, chanpay. M panse yon diven. Chanpay. Diven. Oh, oh! Diven toujou. Ou bezwen? Gade lò, ou pa bay w ap vin mande. Diven. Diven. Oh oh. Diven. Genlè m pral fè yon MPSA diven. Chanpay. Ah, wè, fò jwenn yon chanpay. Chanpay Francisco de Aguirre. Hey! Chanpay. Chanpay. Diven. Cosecha. Kiyès ki konn chanpay sa? E, diven sa? Cosecha. Tout moun konnen e nan peyi a y ap viv. Ya. Oh wi. Oh, e sa m ap di paske. M vrèman renmen sa. Poukisa? Paske yo ba w diven, yo ba w chanpay, epi yo ba w vè pou bwè l a madanm ou. I, ebyen moun sa k ap gade a n p ap ba yo menm. Oh, depi yo vle, paske gen vè. Ah, ok. Salopri. Visye. Konbyen moun ki bezwen? Enben sa w panse cheri, m ap bay nimewo telefòn nan pou yo vin dèyè l. Oubyen w ap bay nimewo telefòn pa w la? Non. Hein? Ah ben yon pakèt vòlè k ap tann pou bay nimewo telefòn nan. Enben e pa m nan m pral bay. Non, men sa m ta wè, paske ou gen yon machandiz pou vann. Ou konprann? Ou gen yon machandiz pou vann, m panse si gon moun k achte sa nan men w, ou ka fè l kado yon diven oubyen yon chanpay, sa l vle a, sa l renmen an, sa l pito a, si se te madanm ou. Ok, e m pa gen pwoblèm non, depi yon moun ou fè m vann yon odifono, m ap ba ou yon diven. Ou Oubyen yon chanpay. Oubyen yon chanpay. M pa fin di, bay moun yo an kreyòl pou mwen. Ok. Yon kas Bluetooth. Ok. Kòmsi telefòn ou ap sone la, epi ou pa nan rale telefòn paske ou konnen vòlè sou moun, konn di moun yo. Moun lè ka ale, epi pandan l ap sone a, w ap santi sa nan zòrèy ou nèk tape l konsa, wè. Ou tape l taw sou li, epi apèl la resevwa, ou chanje mizik sou li, ou fè tout sa w konnen yon kas ka sèvi, okontrè li pi bon ankò. Li gon batri ladan l tou, e pa vre? Ok, wi. Li gon batri ladan l, menm si telefòn ou dichaj, ou ta sòti ou al travay, ou ka rechaje l ladan l tou. Ebyen montre moun yo pou yo ka plis wè l, m gentan montre yo kas la, montre yo rès bagay ki anndan l lan. Ok, se toujou menm li menm, bon. Se toujou menm li menm. Sa vle di, jan w wè l sou po a, se konsa li ye anndan an. Ok? Sa se dam nan. Wi, sa se dam nan. Men w ap wè ke li. Wè. Ou konnen m pa fò, yo ki fò, ou konnen, nan tout bagay ou fò, m pa fò. Ok. Sa se yon kas Bluetooth. Avèk kas Bluetooth sa, ou kapab pran apèl, ou kapab lan fè mizik sou li, ou kapab chanje tou mizik, etc. Se yo menm k ap mennen. Paske kounye a, moun pa met telefòn nan zòrèy pou di alo. Si se pa sa, w ap jwenn yon vòlè jis annik rale. Ebyen, avèk Don Robin 86, w ap kapab genyen sa. Nou pa vann li chè, si sa, kèlkeswa kote w ye a, w ap ka jwenn li. Ou Ayiti, ou Etazini, kèlkeswa Brezil, ou Chili, w ap jwenn li. Si se Chili ou ye, w ap jwenn li 17 000 peso. Ok, si Etazini ou ye oubyen lòt kote oubyen Ayiti, an Ameriken, w ap peye l 19 dola ameriken. W ap jwenn li fasil, m ap fè transfè a voye ba ou, ou ap san pwoblèm. Ok, ebyen pou w kapab kontakte m, nimewo telefòn WhatsApp mwen se 53 62 95 01 ok sa se 53 62 95 01. Wi nan kado tonton nwèl bay mesye a oubyen Don Roben an depi nou achte youn nan sa on chanpay oubyen on diven nap fè nou kado dèyèl pou 17 000 pèso ou konprann? Ebyen ou resevwa mizik la nan nòmalman tout bagay ou bezwen fè jan ou te konn itilize yon kas se konsa wap jwenn li men ou gen yon regalo oubyen yon kado yon chanpay oubyen yon diven diven ap bon pou gason yo anpil wi m pa konn sa non medam. Ah medam yo ap antrave wi ebyen ok se la nou kanpe. Pa neglije achte Bluetooth lan pou nou kapab lan mete nan zòrèy nou. Kas Bluetooth lan. Gen moun ki gentan ap ri hihihi. Petèt m di Bluetooth, kas Bluetooth. Ok. Pòte nou byen, nou deja konnen se Don Robin 86. Nou la, n ap ba w plezi. Ok. Tchaw. Tchaw.